Pa ka dakò bagay sa menm, menm, menm. Paske fòk madanm mwen konnen se pa Ayiti n ap viv kounye a, n ap viv nan peyi etranje. Paske si m te Ayiti avè w, m t ap travay, ou pa t nan travay. Alimèt se mwen, gaz se mwen, tout sa w bezwen sou kont mwen. Men kounya la, si Bondye fè nou gras, nou arive arive nan peyi etranje. Men fòk ou konnen bagay yo chanje. Paske w ap travay, m ap travay. Men si m di w 4 lè swa peye menm bil kouran pou mwen, m ap peye rès bil yo, ou pa dakò. Tout kòb ou, se pou regle afè w. Mwen menm m ap redi, m se manje, m se entènèt, m se dlo, m se kouran, m se mèb m met nan kay, m se abiman sou wout ou. Non monchè, mwen menm, sa pa ka rete konsa. Kòm se pastè a m genyen nan zòn nan, kòm konseye m, m pa rele pastè a, jis m ka esplike pastè sa k ap pase a pou l konn kisa m fè. Paske sa pa ka rete konsa. Alo pastè! Bonswa. Mwen trè byen gras a Dye. Bon, ou konnen, n ap lite piti piti. Monchè pastè, m bezwen w enpòtan. M bezwen w enpòtan, enpòtan. Gade pou wè si w ka rive kote m la kounya, kounya, kounya. Enben oke. W ap vini? M ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Oh! Pastè antre non! Oh! Oh! Pastè m kòman kò a ye menm? Sèvitè mwen. Sa ka fèt kòman kò a ye menm? Kòman w ye? Ou konnen, n ap lite gras a Dye. Kòman fanmi an ye? N ap fè jefò, ou konnen. Dakò, dakò, dakò. N ap batay. Bon, se sa l ye. Chita non, pa chita non. Se sa l ye. Bon, sèvitè, se pandan ke mwen kay sèvant lan. Oh. E m resevwa apèl ou, ou di ke ou bezwen m an ijans. Wi, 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 m bezwen w ijan. M t ap fè yon priyè ak sèvant la. Di mwen sa k pase, kòman fanmi an ye? Bon, ou konnen. Bagay yo ap mache bwate, bwate, bwate. Bwate, bwate n ap mache. Bon, ou konnen, bagay yo p ap ka ale toudenkou bon. Fòk ou pran pasyans. Ou tande mwen? Fòk ou pran pasyans, rete nan lapriyè. Ou tande m? Avèk lapriyè, konkou lapriyè, tout bagay gen pou ale byen. A se menm Jezi lè l te sou latè, bagay yo pa t ale toudenkou bon pou li. Ok. Ou tande, bagay yo pa t ale toudenkou bon pou li. A se l te oblije al aprann metye, al aprann pwofesyon pou l kapab ede fanmi, zanmi, malgre misyon l pa t pou sa, men l moutre w ke fòk ou travay. Ou konprann mwen sèvitè, kòman madanm nan ye? Monchè, madanm nan ap fè m monte yon kalvè, ap fè m monte yon mòn pado. Madanm ou ap fè w monte yon kalvè? Mòn pado. Mòn pado. E pa bèl ti madanm ou genyen an? E li menm menm. Kòman sa? Monchè, si m ta esplike w, se konsa mwen la pou m ka esplike w mwen la menm wi. Ebyen, Satan mete pye nan bagay la? Ban m esplike w. Monchè ou konnen ke avan ke m te vin Brezil, se Ayiti m t ap viv. Wi. Yon gwo gras Bondye fè w ou kite Ayiti, lè konsa nèg yo t ap gentan pran ho tou wi. Men, konnen lè m te Ayiti, se yon sistèm. Kounye a isit peyi etranje, se yon sistèm. Yon lòt sistèm, diferan. Madanm mwen bezwen kenbe menm sistèm Ayiti a. Ki sistèm li ye? Lè n t Ayiti, dlo, alimèt, disèl, gaz, se sou kont mwen. Wi, se ou k chèf fwaye a, se ou k chèf. Men kounye a la, pastè, si n vin nan peyi etranje kounye a la, se yon lòt sistèm. Non, depi w vin nan. Fòk bagay yo chanje. Depi w vin nan peyi etranje, bagay yo diferan. Hehe, pastè. Bagay yo diferan. M ap travay, madanm ap travay. Glwa a Dye, nou toulède ap travay, glwa a Dye. Nan peyi etranje, gen bil kouran, bil entènèt, bil dlo, tout bagay. Bil pou machin nou tou. Bil pou machin nan tou. Ayayay. M rele madanm mwen, m di cheri, vin m pale w, vin nou chita pale. Glwa a Dye, ou pa peye bil pou mèb sa yo ki nan kay lan? Non, non, sa e mwen k achte yo. Mwen k achte yo. M di cheri, vin m pale w, vin nou fon ti pale. M di cheri, ou konnen bil yo anpil. Gade pou wè si w ka ede m peye menm bil kouran an. Rès bil yo, m a peye yo. Ok, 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 ok. Li pa deside. Nou fon planifikasyon. Li pa deside ede m peye bil yo. Li pa deside. Non, li pa deside. Ebyen, si ti kòb l ap peye touche a genlè piti. Non, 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 non. Men on sèl bil m di l peye, sèl bil kouran. Rès bil yo sou kont mwen. Ah, dakò. Kounye la pastè, tande wi. Mwen menm, piske mwen kounye a tout kòb li, se pou l regle zafè l, mwen menm pran desizyon, m ap kite dam nan. W ap kite l? M ap kite l monchè. W ap kite l? Tout bon, w ap kite l? Kòm se ou menm ki pastè m nan zòn nan, ki konseye m, m rele w pou m ka esplike w dosye a. E pa bèl ti madanm ou an? Se li menm. Pou m ka esplike w dosye a, pou w ka di m kisa m fè pou w ka ban m yon konsèy. Kyèt, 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 kyèt. Ban m wè si m pa nan yon referans pou sa. Non, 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 ou pa chèche referans, pastè. Mwen menm, desizyon m, se kite madanm nan paske fòk ke li ede peyi l yo. Ou konnen Jeremi di w konsa, piga kè w twouble, croyez en Dieu, croyez en Jésus-Christ. Bon, kòm se ou k di w ap kite l, etan done ke mwen menm ou konnen mwen se bèje ou, mwen pou kont mwen lakay lan, e madanm mwen Ayiti, pase m madanm nan, m a peye bil lan pou li. O! Pastè!